Jésus. Si je voulais rencontrer une seule personne, c'est lui. Tandis que de l'autre côté de l'Atlantique, un candidat à la présidence a mis à la porte quelqu'un dans la foule pour avoir cité le nom de Jésus, pour avoir in Wisconsin earlier this month, and her reply to a couple of young men in the audience who shout, "Jesus is Lord." As we embrace this unity, Jesus is Lord. Now, Déclaration actuel candidat à la présidence. Nous sommes maintenant de l'autre côté de l'Atlantique. Ici, aux États-Unis d'Amérique, kote ke kandida sa mete yon moun deyò paske l site le nom de Jésus-Christ. Kesyon pou ou la, kesyon pou ou la, tande byen, sa la. Ou di ou se kretyen, men kandida w ap sipòte a, li mete yon moun deyò paske ou site non sovè w la, mèt ou a, moun w ap adore chak dimanch lan. N ap pral poze kesyon sa plis epi nou pral debat li avè w, nou pral mete w anfas reyalite a, epi pou l gade èske vre ou met Jezikri pi wo eleksyon sa pral fèt la. Mais Jésus, si je voulais rencontrer une seule personne, c'est lui. Tandis que de l'autre côté de l'Atlantique, un candidat à la présidence a mis à la porte quelqu'un dans la foule pour avoir cité le nom de Jésus. In Wisconsin earlier this month, and her reply to a couple of young men in the audience who shout, "Jesus is Lord." As we embrace this unity, Jesus is Lord. Now, Déclaration actuel candidat à la présidence. Nous sommes maintenant de l'autre côté de l'Atlantique. Ici, aux États-Unis d'Amérique, kote ke kandida sa mete yon moun deyò paske l site le nom de Jésus-Christ. Kesyon pou ou la, kesyon pou ou la, tande byen, sa la. Ou di ou se kretyen, men kandida w ap sipòte a, li mete yon moun deyò paske ou site non sovè w la, mèt ou a, moun w ap adore chak dimanch lan. N ap pral poze kesyon sa plis epi nou pral debat li avè w, nou pral mete w anfas reyalite a, epi pou l gade èske vre ou met Jezikri pi wo nan eleksyon sa pral fèt la. Medam, mesye, m pa ka tann pou nou lage next epizòd lan la, kote nou pral abòde an lon e an laj deklarasyon ke w sot swiv la, Nicolas Sarkozy, le président français. Organisons des déjeuners et tous les mois nous organisons des déjeuners et vous avez la possibilité d'avoir une table de trois, quatre invités. Quels seraient-ils ? Non, mais moi, c'est tout de suite, je vous réponds tout de suite, j'en veux qu'un seul. Très bien. Vœu exaucé ? Jésus. C'est parfait. C'est parfait. Parce que si vous voulez, moi, je ne suis pas pratiquant, je suis catholique de culture, de racines, d'histoire. Mais Jésus, si je voulais rencontrer une seule personne, c'est lui. Parce que si c'est vrai, ça résout bien des problèmes. Et si c'est pas vrai, ça fait quand même 21 siècles qu'il y a 4 milliards qui, ça fait quand même 21 siècles qu'il y a 4 milliards qui y croient. La vie de Jésus a duré 3 ans, la vie publique, entre sa rencontre avec Jean le Baptiste et sa crucifixion. Il n'a jamais rien écrit. Et qui a plus marqué l'humanité depuis l'origine que lui ? Qu'on croit ou qu'on ne croit pas. Qui a souffert autant que lui ? Ce qui lui a été imposé est invraisemblable. Et donc, oui, non, non, si, je fais le dîner seul avec lui. Après, je vous raconte. Mais C'est noté. Je m'étonne que tant de gens qui font leur table idéale disent pas ça. C'est tellement évident que c'est la personne sans doute la plus importante, sans doute la plus importante dans l'histoire de l'humanité. Parce que personne n'a fait ce qu'il a fait. Et il y aurait bien d'autres choses à dire, mais l'histoire du suaire de Turin, c'est extraordinaire aussi. Non, non. Gardez les autres invités. Subscribe, kòmante, pataje si w renmen travay ke n ap fè a. À la prochaine, non pa m, Amley Isma, this is the briefing and analysis of current events from a Christian worldview. Bye.